Èske nou wè koze? Mesye, konsa pou yon nèg gen yon fanm? Monchè, sa terib monchè. Pou yon nèg gen yon fanm, jan nèg lan ap depanse pou fanm lan lè fini konsa. Wi. Non, ou konnen men, so m te gen travay m ap fè, se sa k fè m pa t ka, sa pa t vin de kòb la w vin non. Wi. Baby, m te pale avè w deja cheri, m te di w chèk la m poko ka chanje non. E pa fòt mwen cheri, m bezwen, m pa ka pèsiste w konsa. Ah baby, poukisa tout bagay sa yo menm? M bezwen li jan. M di w, èske w pa ka tann vandredi silvouplè? M pa konnen baby, li te twò lwen. Wi. Men fè sa, èske m ka fè lòt bagay pou m ba w kòb la menm? M te pale avè w deja. Ebyen ok cheri. Pa gen pwoblèm men m pap ka tann plis jou non. Ou konnen m renmen w mon amour. M konn sa bebe. Yo, fò, defwa menn, fò w ka konprann bagay yo tou menn. Ok cheri, m konn sa bebe, men ou konnen m bezwen l, sa k fè sa. Pa enkyete w, pa enkyete w tande mon amour. Ok. Dakò cheri, aprè sa tout bagay anfòm? Non, fò m regle bagay sa yo, se trè enpòtan. Ok, m konnen, men kanmenm, fò w ban m tan. M ap ba w tan cheri, ok? Ou konnen, m ap ba w tan, ok? Aprè sa, kòman menaj la ye? Li still la, wi. Ou pa twò enterese avè l ankò? M pa renmen l ankò, cheri. Li ap fè yon fason m pran fanm nan nèt. Li t ap bon anpil, èske. Oh, zanmi, sa k pase? Gade kounya, w ap fè dip epi madanm ou ap pran kou. W ap fè dip, w ap fè gwo nèg epi madanm ou li menm. Pa fè stupide konsa. Pa met bagay nan bagay li. Pa fè stupide konsa, frè. Èske nou wè koze? Reyalite a m ap esplike. Ou pa bagay pou di non. Non, monchè, pa bagay. Bon, m ba w reyalite a jan li ye a, si w pa vle pran sa, se ou menm. Pandan ou menm w ap fè dip, li menm l ap di zafè l nan zafè l. Di sa w vle di a non. Ou gentan konprann. M pa gen bagay m pa bezwen di ankò. M pa konprann anyen. Ou pa konprann anyen? Non. Pandan w ap fè dip lan la, madanm ou, li gen nèg k ap fè dip avèk li tou wi. Oh, deplase la tande frè m. Deplase? Li tou bezwen kraze relasyon moun nou menm. Ok zanmi. Sa fè konbyen fwa m vin kote w pou sa? Yo, kot prèv ou genyen an? Ebyen, depi w di m sa, pa gen pwoblèm. Ou bezwen wè prèv? Ebyen ok. Ale tande papa. Ou pa pale m de bagay sa ankò tande frè. Ok frè m. Ou mèt kontinye fè dip. Ah, m ap fè ti kò m byen pou m relache, delache kò m. Nèg la parèt, l ap di m madanm mwen sesi, madanm mwen sela. Misye wè mwen, e wè mwen sa m ta fè misye la, wi. Èske nou wè koze? Epi l pa vin ak.